Alò, nou rive nan komisarya, men Anèl, li deja nan gade a, li te, nan moman nou te rantre a, li te nan gadavi a, men nou pa gen aksè, piske lapolis entèdi pou ke nou rive kòt a kòt avèk Anèl ni lòt moun yo, men senpleman nou te gen aksè, fò n di w se nou menm ki pataje enfòmasyon avèk lòt kòlèg laprès yo, paske se nou menm sèlman Radyo Karayib yo te bay aksè pou n te rive rantre e pou n te kapab di e nou te verifye e lapolis te konfime ansanm eleman m te di toutalè a, Anèl gen nan men l e si le fo n ta kapab yon lòt fwa pale de yo, kote genyen 3 fizi, genyen 5 pistolè, gen 3 grenad lakrimojèn, gen yon grenad a fragmantasyon, yon mas a gaz, 12 chajè pistolè, 7 chajè fizi 5,56, yon chajè fizi 7,62, 165 katouch 45, 15 katouch 40, 192 katouch 5,56, 42 katouch 7,62, 14 katouch 300, epi genyen 3 machin ki te an posesyon yo, genyen 10 katouch 12, genyen 500 katouch 9 milimèt, 14 telefòn, 2 tablèt, yon manyetofòn, 292 biyè 100 goud, 2 biyè 1000 goud, 24 biyè 50 goud. Vwala, se eleman lapolis jwenn nan men, oudimwens an posesyon, 3 machin. Alò, nan machin sa yo, e la, fòk nou di Jan Boda, nou wè genyen yon sitiyasyon ki pwobableman se ta deplase yo pral deplase, piske nou wè SWAT ap pran direksyon pou ale nan machin nan, nou wè lòt machin tou k ap fè bak, nou wè gen yon mouvman, nou pa jisteman konnen èske se deplase yo pral deplase, e la nou wè SWAT yo plizoumwen gen mouvman k ap fèt aktyèlman, e n ap gade yon ti kras piske nou wè siy yo ta montre gen yon aksyon k pral fèt, nou pa konnen èske se moman yo pral deplase avèk ansyen depite a, e nou wè vrèman li parèt yon ti jan zam yon ti jan, alò nou pa ka di nan langaj militè a yo kondisyon 2, alò nou pa konnen èske se deplase pral pase, men nou pa konnen si pa rapò a kantite moun yo. Yeah. Men èske w apèsi gen elikoptè nan. Arete kanpe e yo pran direksyon avni La Libète, lòt la y ap deplase, y ap deplase, men sa n ka di pa genyen ansyen depite a ladan ni okenn moun, se toujou mesye SWAT yo ki abò 2 machin sa yo. Alò, se konsa sa ye, nou konprann, alò nou kapab di, n a kapab fè siy anouvo pou konnen kisa k ap genyen nan kèk minit ankò, men pou lenstan se konsa sa ye, nou wè sitiyasyon plizoumwen estab, jiska mentnan poko gen deplasman ansyen depite a. Pou nou, nou salye w Jude e Potiwa, epi nou salye tou e Jamesy Collection, menm si gen de twa jou nou pa pase wè Jamesy, men n a pral wè l. Jamesy Collection, nou salye w e vrèman latriye radyo yo ki releye emisyon sila e chak maten. Alò, e toutalè nou pral ankò fè yon kout pye lakay nan lakou Jakmèl pou n al jwenn korespondan nou Elie Lorveus, piske nou konnen aktyalite a li chanje, li domine pa arestasyon dans les premières heures de la journée de ce samedi, aux environs de minuit, a-t-on appris l'arrestation de député Arnel, ansyen depite Arnel Belizaire, nan rantre vil Jakmèl, piske nou konnen Jakmèl se pratikman rezidans segondè e Arnel se souvan la li ye, li toujou di ke l gen konstriksyon l ap fè la, etc. Se vil d'adopsyon Arnel, alò se la ke yo arete l maten an. Korespondan nou an di te gen omwen 7 lòt jèn gason ki te akonpanye li, ke yo arete tou, e yo jwenn anpil, bon, anfèt, bon, sa pa etone n lè yo di yo jwenn de fizi, grenad, chajè, etsetera, katouch, e nan machin Arnel, piske Arnel pa janm kache sa, ke l toujou mache ak zam. E tout moun konn sa, e se si depi trè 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 lontan, pouvwa a konnen n tou, sètènman, e li pa t deranje, Arnel pa t deranje l, piske lè sa a, se avè l Arnel souvan ye. piske nou sonje on sèten tan Anèl te di l pa dan dechouke Jovenel Moïse, sètènman lè sa a l pa t deranje pyès moun, men Anèl vin antre nan on operasyon fas a pouvwa a, ap mache dayè. Li te anonse l ke l pral fè plizyè vil nan peyi a. Li te Gonayiv avan yè, yè li te Senma pandan l t ap bay yon konferans de près. E lapolis te ansèkle otèl kote l te ye a. Men yo pa t reyisi arete plizyè inite de lapolis, yo pa t reyisi arete Arnel, Arnel ki te fè deklarasyon yè dayè sur les ondes de Caraïbes nan emisyon Entèseksyon pou l te di ke li sezi lè l wè operasyon sa a. Se vre, te gen yon manda damne ke komisè Pòtoprens lan, Mèt Lafontant, te emèt kontre li, men l di li te kontakte komisè a ki te di l ke dosye a travèse, e li transfere l nan kabinè denstriksyon e ke li pa nan men n ankò, li di e manda damne a, Arnel di ke komisè a ta ba l garanti ke li pral alète otorite lapolis yo kòmkwa se sou pretèks ke manda a pa ta valab ankò. Se sa Arnel te di nou yè, men komisè gouvènman an ki te rele osito aprè pou l te demanti les propos de Arnel e l di ke manda a te rete debou. Donk depi lè a nou te konprann ke kanmenm, kanmenm y ap fini pa arete Arnel, dotan ke Arnel pa ka, se pa yon moun ki ka viv dans le maquis, puiske Arnel s on, nou konnen Arnel, Arnel s on nèg ki abitye pa deklarasyon tèt chaje, etsetera. E anbasad amerikèn te preokipe tou, li te soti nòt e sou fòm ke Arnel ta fè menas e pou pase sou anbasad amerikèn etsetera. Bon, sètènman, e anbasad la pran l oserye, men nou menm, se yon bagay nou te evidamman minimize, men èske se sa k te nan tèt Arnel? Men de tout fason, sa rive fèt maten an, yo arete Arnel a Jakmèl e te genyen anpil otorite lapolis la k te la, plizyè inite antouka ki te la. E selon sa korespondan nou an di, yo menm rive al fè pèkizisyon nan otèl an konstriksyon Arnel Belizaire nan Jakmèl. E il était question, nou pral wè sa avèk Loveus, il était question ke yo te transfere Arnel otomatikman vè Pòtoprens e li kwayè konprann ke se ta pa mwayen elipòte, se anlè yo ta pase a, yo ta genyen entansyon pase avè l, men tout ceci reste à confirmer, puiske dènyè konvèsasyon ke n genyen a Eli fè n kwè ke Arnel te toujou akonpaye de tout moun ki te akonpanye l yo nan komisarya Jakmèl, donk ann atandan ke yo transfere l nan Pòtoprens pou l pase devan jij natirèl li. Sètènman nou tande gen de moun k ap pale de posiblite tankou pou Anèl ta pati, men nou di ale kibò, ale kibò Anèl se ayisyen l ye, sa l fè yo se isi y ap genyen pou yo trete l, pa gen bagay konsa, m pa wè kòman l ta ka posib tou, menm si l ta gen de deklarasyon ki vize anbasad ou kwakseswa, se jan dwa entènasyonal piblik di l se le lieu qui régit l'acte, se kote li fè deklarasyon yo, y ap gen yo pou yo tande l, men mwen menm mwen di w deklarasyon sa yo m pa janm te pran lè Anèl ap pale, m pa janm te pran yo twò oserye paske m konnen Anèl se nèg nou, m panse otorite yo fin abitye avè l tou, konn di w demen Pòtoprens ap bloke, peyi ap bloke, bon pa gen bagay konsa, nou fin abitye avèk Anèl kòmsi se deklarasyon sa yo ki ta fè ke jounen jodi a pouvwa estomake, alòske Anèl te toujou konn pale konsa, Anèl pa konn pale lòt jan, donk. Alò, se yon dosye pou nou swiv avèk pensèt. Epi tou, Schumann, se klè, on peut se poser la question, quid de vrèman bann bandi k ap teworize moun, k ap touye moun, bon, jiska prèv di kontrè, yo poko gen yon prèv dasasina ke Anèl komèt nan bagay, se pa pou pran sa defans, men kanmenm, lè n ap tande yon seri de bandi gran chemen ke pouvwa a ap voye sak lajan ba yo, k ap teworize moun, touye moun, ke se swa nan Lasalin oubyen nan Bèlè oubyen nan Tokyo oubyen nan Matisan, Gran Ravin, ke se klèman yo toujou ap denonse pouvwa k ap finanse yo. M poko janm tande operasyon d'envergure lapolis pou kenbe yonn nan yo konsa. Donk, lajistis yo wè w, antouka degaje nou mesye, degaje nou, peyi a nan men nou. E la vie est belle, la mer est belle, navige, navige, nou gon gwo boulva pou n kouri, men Ayiti p ap ret Ayiti, jan Trump te di l te ye a. N a pral jwenn Elie Lorveus. Elie, ou an liy, pa rapò a dènyè enfòmasyon w te ban nou yo, di nou kisa k evolye, èske Arnel toujou o men, toujou Jakmèl, yo poko deplase avè l pou Pòtoprens, jan ou te kwè ke se sa k ta pral fèt? Alò, yon fwa ankò, Jean Monard, bonjou, bonjou oditris ak oditè radyo Tele Karayib, patikilyèman emisyon Ranmase. Alò, pa genyen, nou ta ka di, evolisyon, piske la genyen 2 zo reken kote ajan SWAT yo menm yo abò yo, yo twouve yo nan wonpwen vil la. E wonpwen an se yon andwa ki twouve tou prè komisarya. E toutalè a nou te di yo te genyen SDPJ akonpanye SWAT e lòt polisye nan vil Jakmèl ki te al fè yon pèkizisyon nan otèl k ap konstwi ki se pwopriyete ansyen depite Anèl Belizè. Enben yo fenk retounen. Yo fenk retounen, nou poko gen enfòmasyon èske genyen eleman oubyen materyèl oubyen m ta ka di yo jwenn lakay alò nan lokal otèl la k ap konstwi a, men se sinon sa m ta ka di paske jiska minit sa 7 moun akonpanye Anèl yo toujou nan komisarya e pami yo fò n siyale genyen yon frè Anèl, yon frè Anèl piske yo te abò nan enfòmasyon n genyen 3 machin e ansyen depite Anèl te nan mitan e te gen yon frè l ki te dèyè nan yon machin ki nou ta ka di se yon baskil e te gen yon lòt machin devan. Alò, se lapolis nan Jakmèl, se pa lapolis nan nivo kapital ki arete Anèl, men nou kapab di bakòp SWAT la li vin rejwenn lapolis an Jakmèl, men se lapolis Jakmèl ki arete Anèl vè minwi 45 konsa, e jiska minit sa m ap pale a, li toujou nan komisarya Jakmèl, e nan enfòmasyon n genyen, sè ke gen demach k ap fèt pou ta ka ale avèk li nan kapital la, men enfòmasyon yo te fè n kwè gen posiblite se swa avyon oubyen elikoptè ki ta kapab transpòte l, piske ta genyen posiblite se nan sans sa pou l ta ale. Men, sinon Jean Monard se sa n ka di, men pou moman sa vin gen plis moun ki tou prè komisarya a pa rapò a kiryozite, men lapolis entèdi yo pou rive devan komisarya a, men lapolis jisteman li drese yon kòdon de sekirite ki anpeche manm popilasyon an, piske n konn Jakmèl avèk chofè taksi moto yo ki souvan nan vil la, enben sa li bay yon enfliyans moun ki te kapab vin devan komisarya e lòt moun kòm kirye. Men n ap tann e m panse pandan emisyon an n a kapab fè siy pou n konnen efektivman èske Anèl li rantre nan kapital la. Men pou moman n ap pale a li toujou nan komisarya, gen 2 zo reken ki se SWAT ki abò yo ki deja yo la e melanje avèk tout oubyen n ta di tout eleman nan lapolis la, udmo e polisye ki nan administrasyon yo e melanje avèk SWAT ki la e genyen jij de pè Anthony ki li menm l ap tande ansanm de moun yo menm avan li fè yon, nou kapab di, li drese yon pwosè vèbal pou kapab bay posiblite pou transpòte ansyen depite Anel Belizaire. Vwala m ta ka di se konsa sa ye. E fò n di te gen yon avoka m te wè t ap parèt, tante pou ta parèt jisteman pou te akonpanye ansyen depite a, men lapolis entèdi l, li pa t gen aksè pou rive nan komisarya. Vwala an gwo kòman sa ye pou lenstan. Di nou, Eli, èske ou menm ou te reyisi apwoche Anel, ou te wè li? Alò, nou rive nan komisarya, men Anel, li deja nan gade a, li te, nan moman nou te rantre a, li te nan gadavi a, men nou pa gen aksè, piske lapolis entèdi pou ke nou rive kòt a kòt avèk Anel ni lòt moun yo, men senpleman nou te gen aksè, fò n di se nou menm ki pataje enfòmasyon avèk lòt kòlèg laprès yo, paske se nou menm sèlman Radyo Karayib yo te bay aksè pou n te rive rantre e pou n te kapab di e nou te verifye e lapolis te konfime ansanm eleman m te di toutalè a, Anel gen nan men l e si l le fo n ta kapab yon lòt fwa pale de yo, kote genyen 3 fizi, genyen 5 pistolè, gen 3 grenad lakrimojèn, gen yon grenad a fragmantasyon, yon mas a gaz, 12 chajè pistolè, 7 chajè fizi 5,56, yon chajè fizi 7,62, 165 katouch 45, 15 katouch 40, 192 katouch 5,56, 42 katouch 7,62, 14 katouch 300, epi genyen 3 machin ki te an posesyon yo, genyen 10 katouch 12, genyen 500 katouch 9 milimèt, 14 telefòn, 2 tablèt, yon manyetofòn, 292 biyè 100 goud, 2 biyè 1000 goud, 24 biyè 50 goud. Vwala, se eleman lapolis jwenn nan men, oudimwens an posesyon, 3 machin. Alò, nan machin sa yo, e la, fòk nou di Jean Monda, nou wè genyen yon sitiyasyon ki pwobableman se ta deplase yo pral deplase, piske nou wè SWAT ap pran direksyon pou ale nan machin nan, nou wè lòt machin tou k ap fèt bak, nou wè gen yon mouvman, nou pa jisteman konnen èske se deplase yo pral deplase, e la nou wè SWAT yo plizoumwen gen mouvman k ap fèt aktyèlman. E n ap gade yon ti kras piske nou wè siy yo ta montre gen yon aksyon k pral fèt. Nou pa konnen èske se moman yo pral deplase avèk ansyen depite a. E nou wè vrèman li parèt yon ti jan zam yon ti jan, alò nou pa ka di nan langaj militè a yo kondisyon 2. Alò nou pa konnen èske se deplase yo pral deplase. Men nou pa konnen si pa rapò a kantite moun yo. Yeah. Men èske w apèsi gen elikoptè nan. La rete kanpe e yo pran direksyon avni La Libète, lòt la y ap deplase, y ap deplase, men sa n ka di pa genyen ansyen depite a ladan ni okenn moun, se toujou mesye SWAT yo ki abò 2 machin sa yo. E alò se konsa sa ye, nou konprann, e alò nou kapab di, n a kapab fè siy anouvo pou konnen kisa k ap genyen nan kèk minit ankò, men pou lenstan se konsa sa ye, nou wè sitiyasyon plizoumwen estab, jiska mentnan poko gen deplasman ansyen depite a. Mèsi, mèsi Eli. Alò, sito sitiyasyon an plizoumwen evolye, w a fè n konnen sa k ap pase. Mèsi. Rete an kontak avè n. Mèsi. Wi, nou rete la, nou kapab fè w siy a nou. Mèsi. Wi, dakò, alò, nou gen anpil enfòmasyon, men arestasyon Anel la, on ti jan boulvèse pwogramasyon ki te prevwa, men se nòmal, se konsa. Alò, n a pral di ke n a pral swete.